TPS 5 an, pwogram Biden pou aplike pou rezidans avan Trump monte, ann diskite sa. Non m se avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Etazini. Mwen reprezante moun ki gen pou al devan jij, mwen ede moun aplike pou rezidans. Kèlkeswa kote w ap viv nan lemonn, si w gen yon dosye imigrasyon ou ta vle m ede w avèk li, mwen ka ede w. M ap lage enfòmasyon mwen nan videyo an pou w ka kontakte mwen pou yon konsiltasyon si w pare pou travay avèk yon avoka. So gen anpil moun ki kontakte biwo m nan ki mande nou de TPS 5 an. Yo wè yon videyo sou TikTok ki di ke gon moun ki jwenn TPS 5 an, so kounya n ap kontakte biwo mwen pou nou ka aplike pou TPS 5 an. So mwen bezwen fè nou konnen pa gen ankenn TPS 5 an. TPS se yon estati legal yo bay li pou 18 mwa sèlman. Yo pa ka bay li pou plis ke 18 mwa. So moun ki di ke yo resevwa TPS 5 an, se manti y ap ba nou. Nan lwa TPS lan, se sèlman pou 18 mwa yo ka bay li. Yo pa ka ba w kat travay 5 an pou TPS. Yo ka ba w kat travay 5 an pou azil, oubyen si w ap aplike pou rezidans, yo ka ba w kat travay pou 5 an. Men pa gen TPS pou 5 an. So, si w wè gen moun ki vle w travay avèk yo, yo pwomèt ou ke si w travay avèk yo, si w ba yo lajan, y ap fè w jwenn TPS 5 an, se fwòd li ye, se pa vre. On lòt bagay mwen te vle diskite avèk nou tou, gen anpil moun ki kontakte biwo mwen paske yo wè on videyo sou TikTok kote ke m ap diskite yon pwogram Biden, epi moun ki te fè videyo an, yo mete ke gen yon nouvo pwogram Biden pou moun ki vle aplike pou rezidans. Pa gen ankenn nouvo pwogram Biden. Moun ki te fè videyo sa, yo te vòlè youn nan videyo m sou YouTube, yo koupe videyo an pou fè videyo an di sa yo vle di, epi yo mete sa yo vle fè nan videyo an. Se pa mwen menm. Se pa gen ankenn nouvo pwogram Biden fè pou moun aplike pou rezidans avan Trump monte. Pa gen ankenn sa. Si w wè yon videyo ki pa sou paj mwen, si w tcheke paj pa mwen, epi m konnen sou TikTok gen plizyè paj kote moun vòlè videyo, m pa konnen si se mwen menm, si se pa mwen menm, fò w ka veye kijan mwen ekri non m. Non mwen se Brazen Lawyer nan tout kote, pa gen ankenn anyen, m pa ajoute anyen nan videyo mwen, I mean, nan non mwen sou TikTok. Pa gen ankenn pwen, anyen, epi mwen pa janm voye mesaj pou moun sou TikTok. So, si w wè gon moun k ap voye mesaj pou ou sou TikTok ki di ke se mwen menm, se pa mwen menm. Mwen pa voye mesaj pou ankenn moun sou TikTok. Mwen pa fè w voye kòb pou mwen nan Cash App, anyen. Tout sa se fwòd yo ye. So, si w wè gen moun ap fè sa, ou konprann ke se pa mwen menm. Si w wè yon videyo sou yon paj yon moun, men w pa wè l sou videyo, si w pa wè l sou paj pa m, sa vle di ke se pa mwen menm ki fè videyo an. So, pa gen ankenn nouvo pwogram Biden. So, si w wè gen moun ki di w ba yo kòb pou yo ka ede w avèk yon nouvo aplikasyon rezidans anba Biden avan Trump monte, se manti, se pa mwen menm, se pa konsa sa fèt. So, fò nou ka veye tout bagay sa yo, paske jan bagay yo pral monte kounya avèk imigrasyon, sitou pou Trump ki pral monte toutalè an, gen anpil moun ki enkyete, nou pè. So, sa vle di ke gen anpil moun ki la pou pran avantaj ou. So, fò nou ka veye sa. Fò nou pa aji kòm moun sòt, fò nou ka pran tan nou, pran ti pasyans pou nou ka wè moun nan k ap ede nou. Si w wè ke moun nan voye mesaj pou ou nan TikTok, ou deja konnen ke se pa mwen menm, paske m pa voye ankenn mesaj pou moun nan TikTok, epi pwofil mwen an sou TikTok di sa tou. So, mwen swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè, pataje li avèk tout moun ke w konnen k ap mande w kesyon de TPS 5 an, k ap mande w kesyon de nouvo pwogram Biden pou rezidans avan Trump monte. Se radòt, se moun k ap eseye pran kòb nan men w. Pataje sa avèk tout moun. Si w ta vle travay avè m, m ap lage enfòmasyon mwen nan videyo sa pou w ka gen nimewo biwo m nan, pou w ka pran yon konsiltasyon, epi pou m ka travay ansanm avè w. Mèsi.